Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Ah, kòman nou ye? Tout bagay ok? Ah, gen youn nan bagay ki pale ansanm avè nou jodi an. Fò m pran ti tan pou m remèsye nou pa rapò ansanm avèk subscribe nou subscribe, nou like videyo yo e egalman nou pataje yo egalman. Nou remèsye ou enfiniman pou tout sipò sa yo e nou espere ke ou kontinye fè sa. Men pa bliye non, mwen menm se yon real estate agent k ap fonksyone nan eta Massachusetts. Si w bezwen achte kay, ou bezwen vann kay nan eta Massachusetts, m kapab ede w. Ou kapab monte sou paj mwen an, sou paj mwen an pandan w ap gade videyo an, ou kapab klike sou kote w wè website mwen an ki se https/alixgayo.cbntouch.com. Jodi an, nou prale pale de 5 rezon ki pou fè ke ou pa janm peye real estate agent lòske y ap vann, y ap ede w vann kay oubyen y ap ede w achte kay. M konnen sa pral, sa, kesyon sa, se yon kesyon ki vrèman enteresan. E 5 repons sa yo, nou pral eseye diskite yo pi rapid ke posib, paske mwen konnen ou pa ta renmen peye mwen menm lòske m ede w achte kay, lòske m ede w vann kay nan eta Massachusetts, nan peyi Etazini. Ok. Bon, tou dabò, ban m remèsye ou menm ki pran le tan pou swiv videyo sa a. M ap remèsye ou menm tou ki pran le tan pou ke ou subscribe, ou like e egalman pataje videyo sa a. Tou dabò, byen rapid, nou prale ansanm avèk 5 rezon ki fè ke, ki pou fè ke ou pa janm peye ni real estate agent, menm lè w ap achte kay, menm lè w ap vann kay nan peyi Etazini. M ap pale de Etazini paske gon diferans m vle fè wi. M vle fè diferans ant koutye ansanm avèk real estate agent ke n ap wè a la fen tou. Paske m vle fè, m vle eklèsi sa. Ann ale byen rapid pou nou di ke pi gwo diferans. Prensip nimewo 1, rezon nimewo 1 ki fè ke ou pa gen rapò lajan ansanm avèk yon real estate agent k ap ede w achte kay oubyen vann kay, se paske tou senpleman real estate agent lan pa gen okenn rapò dirèk ansanm avè w. Real estate agent lan se yon ajan, yon ajan imobilye li ye ki afilye avèk yon ofis done. Pa egzanp, ou gen dwa konn wè, pa egzanp, mwen menm pèsonèlman, mwen afilye ansanm avèk ofis Coldwell Banker. Coldwell Banker se pratikman pi gwo real estate company atravè lemond ki regle koze single family residential. Sa vle di, tout kote ki pa multifamily e pa plizyè etaj kay yo ye, depi e single family, se yon sèl, pou yon sèl fanmi lan yo fèt, Coldwell Banker se lidè li ye atravè lemond. Mwen menm, m afilye ansanm avèk Coldwell Banker Residential Brokerage. Egalman, gen lòt konpayi, pa egzanp, nou genyen RE/MAX, nou genyen yon pakèt lòt, m pa vle fè, m pa vle fè site twòp. Nou gen yon pakèt konpayi, e lòt konpayi real estate ki kapab, e gen ajan ki afilye ansanm avè yo ki kapab ede w. Sa vle di, depi moun nan se yon agent, se yon real estate agent, li afilye ansanm avèk yon ofis, yon biwo, yon broker. Ban m di mo an, se real estate agent li afilye ansanm avèk yon office brokerage ki gen alatèt li yon broker. Broker an kapab gen yon real estate, anpil real estate agent k ap travay anba lobedyans li. Broker an tou ki pwopriyetè espas sa oubyen ki manadjè espas sa, ka genyen plizyè lòt broker k ap travay anba lobedyans li. Sepandan, moun sa yo k ap travay anba lobedyans li an, tout tranzaksyon yo gen pou yo fè, tranzaksyon sa yo ap pase pa lentèmedyè de ofis la. Sa vle di, yo pa gen rapò ansanm avèk ou menm, menm lè y ap ede w achte yon kay oubyen y ap ede w vann yon kay. Ou pa gen dwa bay moun sa yo tape. Pa egzanp, sa e premye rezon an, sa vle di, broker an afilye ansanm avèk yon ofis, donk ou pa gen dwa janm ofri l anyen. Ou pa gen dwa tou peye l nan pwosesis la. Se yon kay w ap achte, w achte kay ou, ou fini. Li la pou l ede w. Si se. vann w ap vann yon kay, ou vann kay ou, ou fini. Li pa genyen pou l resevwa lajan nan men w. Ou pa gen dwa peye ajan sa a. Ou pa gen dwa ba l pyès lajan. L ap ba w sèvis, epi kou l fini, li konkli. Si w bezwen èd siplemantè, li ede w. Men se strikteman nan limit agent lan. Ok? Pwen 2, rezon ki fè ou pa gen dwa janm peye yon real estate agent lòske y ap ede w achte oubyen vann kay. Pwen 2 an, se paske real estate agent lan pa genyen misyon pou l resevwa lajan nan men w. Li gen yon misyon, li afilye ansanm avèk yon ofis, m te di pa rapò a pwen 1 an, li fonksyone sou baz de komisyon. Pa egzanp, si gon yon kay li fè ofis lan vann, ofis lan touche pa rapò a pwosesis lan, tout pwosesis lan ou menm, ke ou menm ou gen rapò ansanm avèk bank, paske e bank ki jere kesyon lajan, men, pandan bank lan ap jere kesyon lajan an, ofis la, sa vle di biwo kote moun nan ap travay lan, real estate agent lan ap travay lan, li gen rapò ansanm avèk bank lan, ansanm avèk avoka w, epi pou tout pwosesis yo fèt. Kounye an, kòm pwosesis lan, kòm real estate agent lan pa gen rapò lajan ansanm avè w, li gen sèlman rapò avèk ofis lan, e ofis lan k ap peye l pou tranzaksyon ke l fè an. Sa vle di, ou pa genyen pou peye l on goud. Kounye a w pral di m kote ofis sa, moun sa ap travay lan, kote l jwenn lajan an. Kounye an, mwen menm m pa ka reponn ou lajan an, men m ap tou senpleman, si m ap plizoumwen eklèsi w, m ap tou di w konsa, se toujou nan pwosesis lan. Paske bagay yo se yon ansanm yo ye, ok? Men e ofis lan ki resevwa on kòb pa rapò a tout pwosesis lan, men sepandan, real estate agent lan pa gen dwa resevwa pyès kòb nan men w. Si real estate agent lan ta vle, l ta gen dwa pa menm resevwa menm on bidon dlo nan men w. Ok, paske li pa rekòmande de sur le plan professionnel, on real estate agent pa gen dwa resevwa anyen, absoliman anyen, nan men yon moun l ap ede achte kay oubyen l ap ede vann kay. Epi, twazyèm pwen an, se pran yon ti tan pou subscribe. Pran yon ti tan pou subscribe sou chanèl lan pou kapab jwenn, kontinye jwenn pil videyo enteresan sa yo ke n ap genyen pou nou prezante w au jour le jour, chaque jour. Pwen 3, pou nou kapab di w twazyèm rezon ki pou ki fè ou pa gen dwa janm peye real estate agent, menm lè w ap achte, menm lè w ap vann kay. Twazyèm nan se, tou senpleman, yo menm, yo gen entèdiksyon sa devan lalwa, devan leta, devan eta, espesyalman, mwen menm m konnen, jiskaske, m pa konn si lòt eta yo gen lòt diferans, paske chak eta yo diferan pa rapò ansanm avèk jan yo kalifye moun oubyen jan ou menm w al pase pou kalifye pou vin yon real estate agent, ou pa gen dwa resevwa tep nan men moun sa. Nan men kèlkeswa moun nan ou fè jwenn, ou fè, menm lè w ta fè l jwenn bon deal, ou pa gen dwa resevwa tep. Sepandan, gen ka gen kèlke ti enpè. Sepandan, sur le plan professionnel, ou pa ta dwe resevwa tep nan men kèlkeswa moun nan, menm lè l rich, menm lè l pòv, menm lè afè l pa twò bon, menm lè afè l trè bon, ou pa gen dwa resevwa tep. Sa vle di kesyon lajan an, li entèdi pou genyen l ansanm avèk kèlkeswa moun w ap ede achte kay, w ap ede vann kay. Ou pa gen rapò lajan ansanm avèk moun sa a. Donk, moun ki gen entansyon achte kay, vann kay yo, nou ka negosye ansanm avè w, men nou pa gen rapò, ou pa gen lajan w pral ba nou. Pwen 4, rezon ki fè katriyèmman ou pa dwe janm peye real estate agent pandan y ap ede w achte kay oubyen vann kay, se paske tou senpleman, tou senpleman, yo pa koutye. Lòske m di yo pa koutye, m ap eseye eklèsi sa. Se paske tou senpleman, ou konnen, gen anpil Ayisyen k ap viv nan Massachusetts, anpil fwa lòske Ayisyen, jeneralman, lòske ou konnen jeneralman ann Ayiti, depi yon moun ap ede w achte, ap ede w achte kay, afème kay oubyen vann kay, moun sa yo koutye. Sa vle di, lòske moun nan fè yo ede moun nan, yo grese pat li. Grese pat la siyifi yo ka ba w yon monnen, yo ka ba w yon 200 dola, yon 100 dola, yon 300 dola. E kòmsi se yon kesyon de favè, yon kesyon de, a bon, al degaje w, al gade, men kòb manje an, men kòb manje jounen an. Non. Non, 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 non. Koutye sa a, m pa di gen kote yo konsidere real estate agent, ajan imobilye tankou yon koutye wi, men se nan sans bon koutye an. Paske gen real estate agent ki gen dwa ap fè milyon. Ki gen dwa ap fè milyon chak ane. Gen sa tou ki gen dwa pa menm ka fè 100 dola. Ok? E men kite m di w. M vle eklèsi pwen sa a pou tout Ayisyen. On real estate agent pa koutye jan nou konn wè k ap ede moun chèche chanm kay oubyen jan vann kay oubyen achte kay an Ayiti an. Retire sa nan tèt nou. Real estate agent lan pa gen lajan pou l resevwa nan men w e l pa koutye tou. Eseye trete moun sa ansanm avèk respè. Tankou moun nan gen dwa ap vin di w konsa, o, e l ap fè w, èske w ka ede l a fème on appartement? Epi la fè on jès ansanm avè w. No! No! Ou pa bezwen fè jès ansanm avè nou. Ou konprann? Ou pa bezwen fè jès sa ansanm avèk pyès real estate agent paske nou pa otorize pou nou resevwa lajan nan men w, nou otorize pou nou resevwa lajan nan men ofis n ap travay la, paske se avèk on moun n ap travay, se nan on ofis n ap travay, byen ke nou travay selon jan nou vle, nou gen orè pa nou, nou ka fè sa nou vle, nou ka pa travay ditou si nou vle. Men sepandan, sepandan, nou pa dwe resevwa lajan nan men w. Ou pa bezwen grese pat nou, ok? Epi senkyèm bagay la, mwen ta renmen poze nou kesyon sa. Si ke on moun ap fè yon bagay, li pa dwe resevwa lajan nan men moun l ap bay sèvis. Li pa dwe resevwa tip. Pandansetan, anpil fwa, tip yo konn plis, konn gen, konn vo plis kòb ke ke komisyon w kapab resevwa. Gen modèl relasyon w kapab bati oubyen etabli ansanm avèk on moun, on koup, on fami, ou fè fin achte yon kay oubyen fin vann on kay, ou kapab gen on modèl relasyon ansanm avè l, trè bòn relasyon pou lavi. Sa vle di, lòske ou menm w ap bay on sèvis, ou bay li ansanm avèk pwofesyonalizm. E sitou, ou mete w nan pozisyon moun nan, paske se yon envestisman moun nan ap fè pou lavi, pou lavi, ok, sa vle di, ou dwe akonpanye moun nan pou moun nan kapab jwenn pi bon deal ki genyen sou makèt la. Selon sa l vle. Paske gen moun ou gen dwa ap ede moun nan epi li menm li wè bagay yo yon jan. Ou pa ka kont li tou, paske se dwa l, e ou menm tou se devwa w pou bay moun sa sèvis avèk 100 pou 100, 100 pou 100 de mwayen ke ou genyen. Epi, ban m di, good, bad. Ki avantaj, ki enkonvenyan ki genyen nan karyè sa a? Pou ke, m ap di li, nou menm nou gen dwa ajoute pa nou, pou nou ka, nou menm tou nou ka poze kesyon, nou menm tou nou ka fè dè analiz, nou menm tou nou ka pataje eksperyans ke nou genyen avè, antan ke real estate agent, nou menm, si nou real estate agent, si gen yon bagay n ap ajoute, nou kapab toujou ajoute l. Si nou fè dè eksperyans pozitiv ou negativ, nou ka evantyèlman, si nou vle, poze kesyon sa yo, oubyen pataje yo, pataje eksperyans sa yo ke nou fè ansanm avèk real estate agent yo anba videyo an. Epi, l ap toujou yon plezi pou ke nou pran le swen, le tan nesesè, pou nou kapab diskite sou sa ansanm avè w, pou nou kapab reponn ou, kèlkeswa kesyon an, kèlkeswa kòmantè lan, n ap di yon bagay kanmenm, nou deja remèsye w pou kòmantè sa yo. Ban m di w, pou ke, pou, ann di pou kapab vini yon real estate agent, ann di good, the good side, sa vle di, èske bon kote real estate agent, pou vini yon real estate agent. Premyèman, real estate agent, pou vini yon real estate agent, fò w ale lekòl, 40 heures de temps, training, epi pou ke w al pran yon egzamen leta. Li toujou divize an 2 pati. Epi li pa fasil. Paske genyen anpil moun, vrèman anpil moun ki fèt isi, ki edike isi, ki fini lekòl, ki fini nan inivèsite, y ale, yo bouke pran egzamen, yo pa janm pase l. M rankontre anpil moun konsa isi. Ok? Men sepandan, m deja di nou l pa fasil. Sepandan, si w detèmine, ou fè sakrifis qu'il faut, se yon field, se yon domèn ki kapab fè w rantre yon income ki plizoumwen desan pou pran swen fanmi w. Byen ke sa pral mande anpil efò. Ok? E li pèmèt ou egalman, sa e avantaj yo, li pèmèt ou egalman travay selon orè pèsonèl ou, pwòp orè w, pa gen moun k ap di w sesi, ou pa gen moun k ap di w sela, ou travay selon disponibilite w. Ou pa vle travay tou, ou relax. Twazyèmman, fò, pou ou yon bon real estate agent, pou ke ou jwenn rezilta, fò ke ou genyen koneksyon. Fò yon, m ka di fò yon espesyalis nan rete an kontak ansanm avèk moun. Paske se moun sa yo k ap ba w sèvis, k ap mande w pou ba yo sèvis, epi egalman k ap refere w bay lòt moun. Ok, epi fò aranje w tou pou bay sèvis de kalite. Fò w trè alekout, fò w trè disponib pou moun ki bezwen sèvis ou yo, pou yo kapab kontinye refere lòt moun ba ou. Konsa w ap vini bay plis sèvis. Epi ki meyè fason tou, antanke real estate agent, ou kapab rete an kontak ansanm avèk moun w ap bay sèvis yo? Ou kapab, kounye a, nou konnen jeneralman, ou kapab rele yon moun, ou kapab apèl telefonik, ou kapab text avèk moun nan, echanj de text, echanj d'email, ou kapab ekri moun nan pa email, e egalman, kounye a, gon bagay ki trè alamòd kounye a, gwoup WhatsApp yo. Sa vle di, chak kliyan oubyen potansyèl kliyan, ou mete l nan gwoup WhatsApp pou kapab toujou ap rafrechi memwa moun sa a, pou l kapab kenbe w nan tèt li, nan memwa li, pou ke a nenpòt ki moman l bezwen yon sèvis, pou l di, hey, hey bro, hey bro, pou l kapab di, e m bezwen sèvis ou, èske ou kapab ede m silvouplè? Ou menm, sa a, w ap pou ka disponib pou kapab ede moun sa. Epi, gen anpil moun ki di, gen move kote. Move kote, e èske kounye a, gen moun ki toujou panse, ki met nan tèt yo depi yo real estate agent, se otomatikman y ap gen kòb. Non, se pa fòseman sa. Fò w travay ekstrèmeman di, fò w sakrifye w anpil. Ou kapab travay 12 èdtan, 16 èdtan pa jou, pou kapab plizoumwen, pa sòti tèt ou non, plizoumwen, paske se yon bagay a lon tèm li ye, ou pa kapab kòmanse nan 1 an, 2 zan, 3 zan pou w konnen w pral byen fonksyone. Se yon bagay, fò anpil moun konnen w pou ka toujou gen moun k ap refere w avèk lòt moun. Epi, own schedule lan, si ke w pa ka travay ansanm avèk pwòp schedule pa w, ou kapab, ou ka chèche yon lòt djòb pou kapab kouvri an atandan. Sa vle di, sa pa parèt twò fasil, li pa twò fleksib. Depi w pa deside travay, ou p ap ka jwenn rezilta. Li pa otomatikman depi w fin jwenn li, se a yon moun ou pral travay, menm lè m di w a yon moun nan, se kesyon de komisyon. Si w pa travay, ou p ap manje. Epi, si w konnen tou, ou pa renmen pale ansanm avèk moun, ou pa renmen kominike ansanm avèk moun, ou pa kè de moun, ou pa kè de relasyon ansanm avèk moun, ou mèt tou met kò w ayè. Sa vle di real estate pa pou ou, paske fò w kapab etabli de relasyon ki vrèman kòdyal ansanm avèk moun. Ou gen dwa pa renmen zanmi, men relasyon ansanm avèk moun, fò w pa toujou sou gen pwoblèm ansanm avèk moun. Fò ke ou pa, pandan se tan, m pa di si yon moun ba w, bon, m p ap di si yon moun ba w yon kalòt nan bò goch lan, pou ke ou vire bò dwat lan ba li, m p ap di sa mwen menm. M p ap di sa. Gen, si moun di w sa, pou m onèt avè w, onètman m pa ka di w sa, fò ke ou, kòmsi ou respekte moun. Respekte moun epi ou gen bon rapò ansanm avèk moun, ok? Epi, ou menm ki real estate agent, si w te konn fè sa, pa egzanp, pran tape nan men moun, si w te konn, pa egzanp, w ap kite moun fè jès ansanm avè w, kòmsi, depi ou aji de manyè non pwofesyonèl, moun nan ap gen entansyon gen mwens respè pou ou. Donk fò nou pran prekosyon, si nou konn fè sa, evite fè sètèn choz, si nou konn kite moun trete nou antan ke koutye nan sans kreyòl lan an Ayiti, fò ke nou evite rantre tèt nou nan sans sa a, tèt bese nan liy sa a. Li pa fè sans, ou konprann? Sa vle di fò nou valorize yon sètèn choz, men tou, garanti an, m p ap kite l ale. Pwen esansyèl m te genyen pou m te wè ansanm avè nou an, ou menm k ap gade videyo yo, lòske ou vle, oubyen si w ta vle pandan m ap pale la a, mwen menm m ap travay antanke yon real estate agent nan eta Massachusetts, Ozetazini, si w ta vle achte yon kay, kèlkeswa kote w ap viv sou latè, Ayiti, Dominikani, Brezil, Etazini an menm, kèlkeswa kote w ye Etazini, ou vle achte yon kay nan eta Massachusetts, ou kapab kontakte mwen, ou kapab ekri mwen, ou kapab monte sou website mwen an. Si w vle wè kèlkeswa kay lan k pou vann la aktyèlman nan eta Massachusetts, monte sou website mwen an epi swiv pwosesis yo, epi w ap jwenn chak jou, chak grenn kay ki poste, w ap jwenn yo otomatikman. Ok? Ale sou website lan, ankò yon fwa, se alixgaillot.cbintouch. Cbintouch, an anglè, .com. Epi nou kapab subscribe, make sure ke, asire nou ke nou subscribe sou paj la pou nou kapab kontinye e jwenn videyo enteresan sa yo. Epi add mwen sou Instagram, add mwen egalman sou Twitter. Depi nou tape Alix Arthur Gaillot, n ap jwenn mwen anyway. Epi subscribe, pòte nou byen, n ap kenbe kontak. Pa peye real estate agent ditou lòske nou vle achte oubyen vann kay. Epi, dezyèm pwen an, ki se dènye pwen an, subscribe ansanm avèk channel pou kapab jwenn plis videyo konsa. Epi n ap kenbe kontak, pòte nou byen.